bonswa. Alò, nou menm, nou o Cap Haïtien pou la prezantasyon, se byen ankò Jean Lumière Darline. Alò, nou pral dekouvri tout ansanm de bagay ki genyen nan vil la pou dat memorab sa. Alò, an menm tan, n ap fete drapo a, n ap mete tout ansanm de sa nou genyen antanke kilti an valè. Alò, n ap dekouvri apremidi a tout ansanm de bagay ki genyen anndan o Cap Haïtien pou fèt drapo sa. Alò, ann dekouvri toujou yon bagay ki fè pati de kilti nou, ki se fresko, ke tout moun konnen. Alò, nou pral pwofite pou n pale ansanm avèk moun k ap mete kilti nou an valè pandan n ap fete fèt drapo nou nan lapè, nan linyon, byen ke gen bagay ki pa mache. Alò, se yon plezi apremidi a pou nou kapab pale, fè ti pale kòman tout moun konprann fèt drapo an nan Okap Ayisyen. Alò, mesye dam, bonswa. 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 Alò, mwen menm se Jean Lumière Darline, mwen reprezante Catherine Flon. Prezans mwen apremidi a, se pou mwen kapab konnen avi nou, kòman nou wè fèt drapo a pou ane 2022 a. Bon, pou ane 2022 a, mwen wè fèt drapo a byen planifye. Paske mwen ane sa, nou te make ane anwo, nou pa te gen tout bèl bagay sa yo, men ane sa, nou gen pi bèl bagay. E pou nou swete ane anwo a ka gen pi bèl bagay toujou. Ok. E selon nou menm, kisa fèt drapo a reprezante pou nou ane sa? Ane sa, m ta swete pou nou, pou fèt drapo a reprezante yon senbòl de libète. Yon senbòl pou nou ka byen viv, pou pa gen lavi chè. E li reprezante anpil bagay pou nou, pèp ayisyen. Nou menm antanke jèn, kisa n ta renmen, kisa n swete pou yon pwochen fèt drapo? Bon, sa nou ta swete pou yon fèt drapo, nou ta swete yon tèt ansanm pou nou tout. Donk, pou nou chase rayisman nou genyen, pou nou chase tout timidite nou gen, pou nou devwale talan nou gen, pou nou fè bèl bagay toujou. Menm jan se nou, se jèn nou ye, nou chache aktivite pou nou fè, nou degaje talan nou, nou ta renmen pou plizyè lòt jèn degaje talan yo, pou nou fè pi bèl bagay pou 2023, pou nou fè drapo pi bèl. Byen, alò, antanke, pandan n ap fete fèt drapo a, nou pwofite mete kilti nou an valè. Alò, mwen kapab di pwodui sa a se pou nou. Alò, m ta renmen goute, èske m ka achte? Ok, antouka, sa fè m plezi paske n ap mete kilti nou an valè, n ap mete tout sa nou gen antanke pwodui lokal an valè, sa fè m plezi paske sa montre nou gen yon volonte, nou gen yon chèn de solidarite antanke jèn ayisyen k ap vini, sa fè m plezi anpil. Fèt drapo nou, nou pwofite mete pwodui nasyonal nou an valè. Alò nou gen youn nan jèn yo ki ta renmen fè yon ti pale ansanm avèk nou. E bonswa. Bonswa. E non an se? Non an se Louis Roberto. Ok. Kisa selon ou fèt drapo a reprezante pou nou nan kilti nou an Ayiti? Fèt drapo a reprezante anpil bagay, anpil gran bagay nan nou menm, se yon sèl bagay ke nou wè akoz de kriz peyi a, akoz de kriz pèp la, nou wè moun yo sou anbyans, se yo sou anbyans, yo sou aktivite, akoz ke pa gen mwayen pou yo fonksyone, gen anpil bagay ke santi pèp la manke, manke jwenn pou yo fè fèt drapo a plis, pi gran. Ok, donk, malgre konjonkti, ensekirite ki gen anndan peyi a, selon ou menm, kòman, èske ou remake fèt la reyisi oubyen li gen yon bagay ke l manke? So, pou mwen menm fèt la reyisi. Fèt la reyisi e m santi li poko fin, li poko fini e l kòmanse, se kòmanse kòmanse, m kwè li ta pral gen pi bèl bagay toujou. Nou la pou resevwa tout sa k ap vini e nou pral fè pi bèl bagay toujou. Dakò, e si toutfwa ou gen yon mesaj ou ta renmen lanse, se ki mesaj l ap ye? So, mesaj m ta lanse a de pou otorite yo pran yon lòt vizaj, yon lòt karaktè pou yo ranje peyi a, pou mete moun yo alèz anpi that's it. Ebyen, pa gen pwoblèm, mèsi paske w te aksepte reponn a kèlke kesyon nou. Se te Catherine Flon, sa fè nou plezi. Mèsi. Mèsi, mwen menm se Las 4. Dakò, mèsi. Alò nou pwofite pou nou rankontre yon gran ki swete fè ti pale avèk nou. Alò, bonswa. Bonswa, m salye tout moun ki branche, sa depan de lè ou pral gade l la. Bonjou e bonswa. Se Alix BET, animatè, pwomotè nan vil Okap. Se yon plezi pou mwen m avè nou jodi a. Dakò, ebyen se yon plezi pou nou menm tou pou nou poze w kèk kesyon. Alò, selon ou menm, kòman ou wè fèt la ane sa a pa rapò a tout jan sitiyasyon an ye? Kòman ou remake fèt la ane sa a? M ka di w sensèman, se yon gwo jwa pou tout moun, pou tout Ayisyen jan w ka wè l la. Tout moun abiye an bikolò la, tout moun respekte prensip la piske nou fè 5 a 6 an tradisyon sa manke disparèt akoz de koz politik, peyi lòk, tout sa, ebyen nou fè nenpòt 5 a 6 an nou pa janm selebre fèt drapo, nou pa janm selebre okenn dat istorik akoz de bagay politik, ebyen ane sa ou ka wè jan moun yo devwe yo, ipè motive pou ke yo fete fèt drapo a jan l ye, nenpòt piti kou l ye, pa gen gaz, pa gen kouran men tout moun pran lari a, tout timoun yo sitou ki fè m plezi, timoun yo pran lari a omwen ya konnen on jou nan anfans yo te selebre fèt drapo a piske nou fè 6 an yo pa t janm pran lari pou fèt drapo a. Bon, kòm mwen menm se Kapra Lamò. Ou se Kapra Lamò. Di Jackson. Ok. M santi m fyè kòm 18 me se yon tradiksyon pou tout moun. Nou santi nou fyè de peyi nou. A chak moman nou pran lari avèk lèzelèv, nou santi nou an jwa. Pase kòm yon tradiksyon pou peyi nou, nou pa ka pase anba pye. Ke nou di tout elèv yo ki la a tou k ap asiste nou, felisitasyon, paske nou renmen peyi nou. Fòme yo. Mwen menm se Jean Louis Mirdaline toujou pou moun ki fenk ap tande. Non an se? Non an se Marckendy Cadet, aktè, reyalizatè, monitè, tout sa. Mwen menm se dezyèm monitè nan Atis Lavi an. Byen, mèsi. E kòman ou wè aktivite a pou 18 me a, ane 2022 a? Bon, pou mwen menm, ane an wo, lè Maestro Jackson te vini avè m, waw, se te bèl bagay. Men ane sa a, ou konnen konjonkti peyi a, politik peyi a, pa tèlman, bon, yo pa tèlman mache, men akoz ke konnen Ayisyen renmen drapo yo, paske m ka di drapo se fyète yo, drapo se idantite yo, mwen sitou pou mwen menm, mwen renmen drapo m anpil, w ap wè kòman m abiye, se drapo peyi m. Whatever kote m ta va ye a, ke 18 me fèt, ke l pa fèt, fò m jwenn nan peyi m.